dirèk. Donk, ou se kiyès egzakteman? Mwen se Edith Jeanty. Mwen gen mari m ki mouri nan Vilaj de Dye ki t al travay nan SWAT. Kòman l rele egzakteman? Stanley Eugène. Ok. Donk ou te vle pale avèk nou maten an pou di kisa egzakteman? Ok, mwen sa sèlman m vle di, mwen vle kò a, pou dirijan yo ba nou kò a. Paske nou pa ka gen yon moun ki ap travay di nan lapolis pou pran ni pou fè sa pou fè a. Ba nou kò l pou nou antere. Paske li gen fanmi, li gen zanmi, li gen madanm, li kite 2 pitit dèyè, youn genyen 4 an, youn genyen 11 mwa. Li gen bidjè, li pa vin fè tout vi l Ayiti. Yon ti tan l t ap pase Ayiti, m fil pou mari m pou l te pati. Se tann nou t ap tann imigrasyon an ouvè pou l te vini. Kounya menm, mwen m pèdi l. M pa pèdi yon mari sèlman. M pèdi yon zanmi, m pèdi yon vi, m pèdi mwatye nan mwen. Otorite yo ap ba nou kò a paske li pa moun pa gen moun ki merite sa pa gen moun ki merite sa jan yo fè a so tout sa m vle pou yo ba nou l bon yo pa kapab. Wi, men li kite fanmi l ap kriye, li kite sè l, li kite bòfrè l, li kite manman pitit li, gen yon lòt pitit li fè avèk yon lòt fi, li kite nou tout ap kriye dèyè a, matant li, tout fanmi l isi, Kanada, New York, New Jersey, sa nou pale, tout fanmi l an dèy. Se li menm ki te tèt la. Se li menm ki te tèt la. Pou nou menm, nou pa konnen, yo pa konn kisa yo fè nan vi yon fanmi. Se kraze yo kraze plan nou. Men Ayiti pa ka rete konsa. Jenn gason sot kite timoun dèyè yo. Men yo pa ka fè sa. E pa gen moun ki ka kanpe di anyen. Ou pase yon vi yon moun mal ou pa konn si kite anyen dèyè. Men kilè Ayiti ap chanje? Kisa prezidan ap di? M te wèl kanpe ap pale li pa di anyen serye. Si se mwen menm m ta renmen konnen m mande prezidan Ayiti Jovenel e pèp la ki te votel se jèn timoun ki te votel li di l pèdi yon frè li pèdi yon kò. Mwen menm m ta renmen konnen si Jovenel si se jan konsa l panse jan l te chita l pale tou calm down li chita li pale pran youn nan pitit li yo abiye l an swat abiye l an swat voye l nan vilaj de Dye fè mesye yo rache l jan yo rache l la l ap sòti jan m sòti m kounya m ta renmen konnen m ta renmen konnen mwen menm. Jiska prezan apèl sa yo se nan medya nou fè yo men m te wè Anpil nan fanmi yo t ale nan SWAT la e le jou menm. M pap viv Ayiti. M pap viv Ayiti. M ap viv Donk ki dènye fwa w te wè mari w? Ki dènye fwa? M ta rantre Ayiti wi. Si yo te ban m tèt la, yo te ban m yon men, yo te ban m yon pye, yo te ban m yon bagay, m t ap antre m fè antèman mari m, m antere l. Men yo rache l. M pa ka wè videyo. Aprè m swete m pantan sou yon videyo moun mete sou stati sou WhatsApp, foto a fè m mal pou wè jenn gason l kouche atè yo kase bwa l, y ap ba l kout pye nan vizaj li, y ap di men ti vòlè a. E la inifòm nasyonal sou li, ou wè se yon ti vòlè, w ap tcheke l, w ap pran telefòn w ap rele, men li pa fè sans. Inifòm nasyonal sou li. Poukisa w fè sa? E pa sèl yo menm ki mouri non, tout ou maltrete yo, ou rache l. Ah li pa fè sans, li pa bon antere moun. Madam, kòman w konprann zak vòlè yo e pa pran okenn entèvansyon pou alte kadav la? Kòman w konprann? konprann sa. M pa tande, m pa tande sa w di a non. Pa gen okenn entèvansyon ki fèt. Lapolis fè pou omwen ta rekipere kadav malere a. Mwen menm chak m rele, m rele m pale nan a ti mesye SWAT yo, yo di y ap regle sa, y ap regle sa, se sa y ap fè, y ap regle sa, m pale ak youn nan direktè SWAT, y ap regle sa, pa gen anyen ki fèt. Dènye fwa m te pale ak youn, vandredi, samdi maten m pale avèk youn nan ti mesye SWAT yo, yo di konsa ke yo pa rantre, gen youn ki kache, gen youn nan ti mesye SWAT yo ki anndan, k ap pale avèk youn ki di mesye m la wi, mwen la, voye vin pran m, voye vin pran m. Yo pa ka rantre al pran m. Ki peyi ou konnen, yon peyi, pou yon peyi yon sèl zòn ap dirije, pa gen moun ki ka antre ladan l? Kòman sa se fè? Mwen, I don't believe it. I don't know how this happened. On peyi, yon zòn, pa gen moun ki ka antre ladan l, ki pa gen dirijan. Anmweyy pou polis yo pou jèn gason. Pou jèn gason, chak moun ta renmen fè yon vi, men yo pa kapab. Ou pa gen vi Ayiti. M gen plan, tout plan m kraze, m avèk yon bebe ki gen 11 mwa nan men m, m te gen pou m antre Ayiti premye avril, vin pase fèt bebe a mari m, li di m cheri pa vini Ayiti gen twòp kidnapin, pa vini cheri, li fè pou vakans lan pou antre, n ap fete fèt pitit nou, m di ok n ap fè yon dil, koupe lapolis la, m p ap antre Ayiti, li di m cheri bon ou menm ki tout vi m. Ou menm avèk 2 timoun mwen yo ki tout vi m, si m kite lapolis la, rele imigrasyon pito, ma kite lapolis la. Mwen li, m pale avè l jedi, li pral mouri vandredi granm maten. M pale avè l jedi, jedi swa a sizè 45 li antre, l al travay depi a katrè di maten. Li antre a sizè 39, li voye yon mesaj ban mwen. Li di cheri men cheri se lage m wi, m ap antre m antre kounya m pral benyen m pral manje, lè m kouche m ap rele w. M pale avè l sou videyo, li wè ti pitit la, nou bay blag. Lè l fè minwi m voye l ale pou l al dòmi pou l al travay. Vandredi nouvèl nou pran, li mouri. E lage m lage m nan de bwa. Lès m ap viv nan yon peyi avèk yon timoun. Kot mari m? Pran m, tout pran m lage ke l lage. M di l pou li. Men tout moun ap rele. Mezanmi li pa fè sans, li pa fè sans avèk yon peyi pa gen yon dirijan an tèt. Ban m kò a, mwen menm se kò a m bezwen, ban m menm tèt la. Ban m figi l pou m antere, pou m an pè. Ou gentan tiye l deja, w lage tout fanmi l atè. Mezanmi ban m kò a. Lè n ap rele, pa gen moun ki ka di anyen. Konbyen tan Stanley te gen nan lapolis lan? Ki laj li? Stanley gen 36 an. M rekonèt li depi tout 2018, m rekonèt li, li te gentan nan lapolis la, men m pa konnen konbyen tan li te genyen avan nan lapolis la paske li te regular polis, apre sa l vin vire SWAT, lè m rekonèt li, li te nan regular lapolis.